Mezanmi, men sitiyasyon nan yon 21èm syèk, nou pa ka rete ap viv nan sitiyasyon konsa. Jovenel Moïse fè pwomès 3 fwa, li desann Mayisad 3 fwa pou wout sa, wout sa pa ka fèt. Wout Hinche Mayisad. On pwomès 3 fwa, desann nan Mayisad 3 fwa, men ni, 3 fwa li desann Mayisad, vin fè pwomès sal pou granmesi. Otorite blofè. Men ni, men ni, men nan ki kondisyon moun ap viv. Men ki kondisyon moun ap viv mezanmi. Non, non, ou pa bezwen okipe w. Men ni mezanmi, men ni. Èske nou ka rete nan kondisyon konsa? Nou pa ka viv nan kondisyon konsa mezanmi. Men ni, tout aktivite bloke nèt. Tout aktivite bloke. Wout Hinche Mayisad, men nan ki eta l ye. Atò nèg la ap pale, l ap di w. Men ni, men ni, nou wè? Nou wè pwoblèm yo? Nou wè pwoblèm yo? Men li. Sa se vwa moun yo. Nou wè, nou wè bagay yo. Nou t ap vote Jovenel. Se pa bannann nou bezwen. Se nou bezwen komès pou nou peye lekòl timoun yo. Sa se gwoup komèsan Hinche k ap desann e nan Mayisad, yo bloke lòt bò dlo a, yo pa ka pase. Se tout pwoblèm sa a y ap konfwonte nan wout la mezanmi. Sa pou yo fè? Lekòl timoun yo, kay pou yo peye, pou yo abiye timoun yo, tout bagay. Epi moun sa yo, inivèsite, tout lajan biwo nan men moun sa yo, anyen yo pa ka regle mezanmi. Èske yo ka rete nan kondisyon sa y ap viv la? Men ni wi, men pwoblèm. Sa e tout pwoblèm sa n ap konfwonte nan komin Mayisad. Men ni, wout Hinche Mayisad.